yo pa di ke li vin a 5000. Zagalo, kreyòl la enposib. E m fè ti istorik la talè a pou moun yo. E èske gon debi de polemik reyèlman vre, e nan sa w ap swiv, pa egzanp, ti dife vole sou rezo sosyo, sou fowòm yo? M gen enpresyon ke tansyon an vrèman palpab antre de kan yo, menm si yo pa asime l youn anfas lòt. Yo, petèt mizisyen yo an swa oubyen Ti Joe avèk Medjy, e de par leur éducation, yo ka pa moutre vizibleman gon polemik. Moi qui suis dans la cuisine, mwen konnen l gon konpetisyon sansasyonèl. Klè. E gon fòm de polemik, je ne veux pas, pourquoi et qu'est-ce que nous allons faire? Klè. M dakò avè w. M dakò avè w. Sa di se yon ti polemik ki pa di non, men ti bagay la la. Men ki enterè yon polemik konsa? Èske w gen enpresyon ke l ka ede a enjekte lavi davantaj nan makèt la an Ayiti? Paske l ap ede tou lè de gwoup yo, non sèlman o nivo de chif. Pa egzanp, se Enposib se youn nan gwoup nouvèl jenerasyon ki bokou pli, lè m di w, m pa pral di cheran, se petèt yon movèz lang, se yon gwoup ki chif li dafè li bon pa rapò avèk kòman pou pri ou fè kontra ansanm avè l. Mentnan, quand il y a une petite compétition entre Kreyòl la et Enposib, quelque part, e Jean Marie, e manager yo konnen youn konnen lòt, lè ou di a ban m 6000 dola, m di m pa pran 6000 dola, ebyen pran Enposib, oubyen pran Kreyòl la. Mentnan, sa vin pèmèt ke yo tou lè de ap kenbe, e moun ki pèdan se pwobableman pwomotè a. Mentnan, gen de kote Enposib atire plis moun ke Kreyòl la, e byen avan e pwodui Kreyòl la te sòti, gen de kote Kreyòl la bokou pli popilè ke Enposib. Mentnan, Enposib gon maj pa rapò depi le 26 septanm lors de l'anniversaire de mesye Philippe Jasmin, Eskina te kraze, e depi lò, Enposib a eu sa m ta ka rele le dessus vrèman de mache a. Men avèk la sortie de l'album, Ti Joe ki youn nan, mwen panse Ti Joe ka l'homme, l'artiste de l'année pou mwen menm. Paske Ti Joe domine sa yo rele TikTok la, li domine Facebook la, li domine Instagram nan, e kounye a look li, ann di Ti Joe pral pran karantèn li la, si l pa deja nan karantèn li byen chita, men Ti Joe parèt trè jèn tèlman Ti Joe ap byen vann tèt li. Sa vle di konpetisyon de miz antre Medjy e Ti Joe. Mentnan, èske li ap kenbe? M panse kounye a se yon travay de pwodiksyon, Enposib pral bezwen travay plis pwodiksyon pou yo kenbe konpetisyon an, e m panse ke se e de bòn gè paske mwen menm m renmen l. Ok. Men, m gen enpresyon ke yo chak pati avèk atou pa yo. Nan sans ke kreyòl la gon asiz ki te la deja, kreyòl la gon fanbase ki pi laj, paske kreyòl la li menm li gon ansyènte, li la sou teren an deja. Men, e dènye albòm Enposib la tou, li gon mache prese li te mete nan makèt la, sitou nan peryòd konfinman an. Men mentnan, la grande question, Jean Marie, eskize mwen, èske lè Enposib p ap mache ankò, èske l ap kenbe moralman? Paske kreyòl la konn laglwa, li konn ladefèt. Se la grande question, paske kreyòl la te konn jwe pou 200 moun, menm jan l konn jwe pou 2000 moun. Men se jisteman deba sa m fè resaman la nan emisyon Zagalo, paske Enposib, tout tan Enposib poko dakò, pa egzanp, fòk gon antre fon ki fèt nan playing, nan plè a, paske ou wè lè albòm ou p ap mache, lè mizik yo kòmanse bese, se playing nan ki kenbe wi, epi se karaktè a, tanperaman tou wi. Pou m retire chapo de Zagalo kreyòl la oubyen Zagalo estratèj kreyòl la, e m ap retire tout chapo sa pou m pale klè. Jiskaprezan, m panse Enposib gen pou l travay pou l kapab bokou pli wode, pou playing li ka amizan. Paske mentnan se a 4 gwoup ki mach vrèman, ki gon playing aseptab, agreyab e adorab, yo rele l Klass, Nu Look, Disip, Kreyòl la. E ou pa di Vayb. Hey! Woy! Ou pa di Vayb non? Vayb te la. Non, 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 men sa k rive. Non, non, non. Mwen se yon reprezantan Vayb. E sa m ap di a, se pa ke m mechan. Men Vayb te gon to moman de silans. An ekoutan le dènye album live, ou wè playing nan la. Men mentnan, pou w mete l nan lis sa yo, fò l ap jwe. Pli prezan. Bon, ok. Bon, si e sou baz sa, pa gen dram. Si e sou baz sa, pa gen pwoblèm. Kòm Vayb p ap jwe. Yeah, yeah. Paske Vayb la patizan. Pou mwen, l nan top 3 djaz k ap byen jwe yo wi. L nan top 3 kareman wi. Nan sa m konn wè yo. Mezanmi, se Diabrara m ap jwe batri nan djaz. Woy! Ti Almando, se yon ban dèyè mechan. Men sa ki fè m pa mete l nan lis senkyèm nan oubyen ta moute lis la pou vin katriyèm whatever nan plas nenpòt moun nan. Se paske Non, m dakò avè w paske li p ap jwe, li p ap jwe. Wi, Vibe fè yon bon tan atè, donk m dakò avè w, e mwen menm tou m pa wè l lontan. Non, se klè, se klè. Sur ce point, m dakò avèk ou, men mentnan, èske w panse, kisa w panse Enposib ka fè pou jere sa? Paske kenbe djaz la an vi, menm lè w pa gen mizik k ap mache a, m panse se plis ke, se plis ke, wè. Mwen panse ke fòk Medjy gon politik, depi mizik li yo sur les lèvres, tout est ok. Donk m panse ke se pa, se vre ke mizik ou ka gen anpil emosyon, bèl melodi, anpil bèl pawòl, men playing nan bezwen nèg ki vin bwè gwòg la gon kote nan mitan a 1 è 45, se playing nan pou kenbe l. Se klè. Li p ap vin nan bal la 1 è, apre 1 è 30 li anvi al lakay li. Donk m panse ke politik emosyon sou mizik yo, yo p ap fè, yo p ap pase pou 7 mwa. Se playing nan k pral gade w pou 7 mwa. Wè. E an deyò de playing nan, gen pwoksimite tou avèk laprès, avèk piblik la, Medjy yon ti kras distan tou a se nivo. Bon, si se pou sa le travail n'a pas été fait, mon frère. E m panse ke se yon djaz ki gen zanmi pa l, pa egzanp, Carel, c'est le bon ami de Enposib, kilès ankò yo gen kòm ki byen avè yo anpil. Men gon, m pa konnen si w gen ti rapò ansanm avè yo. Wè, nou plizoumwen pwòch. Mwen konnen Radyo Enpak pouse yo anpil paske yo gen gran siksè e yo gen yon gwo dèt anvè Radyo Enpak paske otreman se pa t anivèsè sa e Philippe Jasmin, polemik sa n ap pale ki an soudin nan, ki si w vle ki te kraze Eskina nan tèt moun, Eskina te tonbe, li pa tonbe vre. Ebyen, sa, m panse sware sa li bay Enposib, on statement. Gade, on bourad. Wè. Seryezman, ki fè Enposib jounen jodi a, se koklich la, oubyen jounen jodi a, se djaz referans lajenès la. Yeah, yeah, se vre. Se vre. Donk, m panse nèg yo gen enterè travay sou sa, sou pwoksimite a, paske pou mwen menm, se yonn nan bagay ki fè Enposib on ti kras defo, e ki ka fè ke lè w p ap mache, moun yo anvi vin jwenn ou kanmenm. Menm jan Klass, pa egzanp, Klass pa gen mizik k ap mache semèn sa. Men Klass rete djaz ki ka bay nenpòt moun pwoblèm. Rapò yo rete. Se klè. Se klè. Rapò yo rete. Mande Medjy si Enposib kounye a li bezwen al nan radyo, si se pa Jean Marc l ap di rele, aprè Carel li ka rele dirèkteman, si se pa Jean Marc l ap di rele moun pou li. Bon. Bon. Sa, Ayiti frap fò, wi, Ayiti frap fò, wi. Sa m vle di kwa? Pou mwen, se yon reyalite, m espere ke yo pa panse pwoblèm mwen gen. Non, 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 men la ou klè. Lè m pale nan emisyon, m pale jan m te ka pale si m pa t rele Zagalo. M espere pèsòn moun pa pran m pou Zagalo. Klè. M ap fè yon konsta. E mwen panse ke mwen menm, malgre m Zagalo, Medjy pa konn telefone pou l rele m pou l di, bon, Zagalo gen yon show la, bon m al ladann. M panse pi bon rapò Medjy nan medya se Carel Pèdre. Li ka konn Guy Wewe, li konn Jean Marie tou wi. Men gon pwoksimite vrèman, gon kòl de tou lè jou l pa gen avè yo. Mwen panse ke se bon wi lè w chantè pou gade mistè ou, pou pa twò disponib, menm jan Arly Larivière pa twò disponib. Sepandan, Arly Larivière konn telefòn Jean Marie, li konn telefòn Guy Wewe, li te zanmi BS, li te zanmi Louko. Bon, de pa eksperyans aprè 20 tan, se nòmal. Men, malgre Arly Larivière kenbe mistè la, li pa mete l disponib toutan, sepandan li gen rapò a moun sa yo. M panse Medjy, fò l fè ti travay sa, l ka toujou kenbe mistè la, paske Carlo Vieux te konn kenbe mistè la, Richard dans le temps, à l'époque de Carimi, pa t otan prezan, men sepandan Richard te gen Te gen rapò avèk mizisyen yo. E te gen Michael ki t ap fè sa pou djaz la. Non, Michael, n'en parlons pas. Ebyen, m panse Medjy etan djaz referans, etan band chanteur leader, fòk li gen rapò avèk les hommes connus, les hommes de, m ta ka di w, de gwo espas. Èske jan w ap pale la ou vle di ke tag zuzu ki te gen nan Enposib o depa, lè djaz la te fèk lage, li t ap jwe Petyonvil sèlman an, èske w panse ke Enposib nan rejis sa a toujou la? Enposib n'est plus zuzu paske Enposib fè plis vil de pwovens. Se klè. E vil de pwovens se plis ke sèten gwoup ki la, ki pa janm fè yo. Enposib pral jwe. Paske pandan konfinman Enposib jwe nan tout vil de pwovens yo e gen kote l ale 2 fwa wi. Enposib jwe nan tout kwen. Bon, m pa kwè yo gen ankenn konplèks a sa, ni zuzu avèk sa. Okontrè yo, depi larive de Jean Marc Tropnas, m panse se youn nan travay Jean Marc fè byen. Wè, yo demokratize djaz la, plizoumwen. E ba yo vil de pwovens yo, ba yo estrateji, poste videyo, eksetera. M panse Jean-Marc a fait un bon petit travail au sein de l'orchestre, menm si bòs la rele Carfi. Ok. Mentnan, Zagalo, on bal Kreyòl la Enposib jodi a, kòman ou wè l, kiyès ou gen enpresyon, avèk Armégal, sa vle di, Kamasutra, Emosyon. 3000 moun si gen, 3000 moun peye, Jean-Marie. Non, non, ok. Je suis partant. 3000 moun peye. Pa gen pwoblèm. Podium pou l ta fèt. Pa gen pwoblèm, 3000 moun peye. Men kounye a m ap pale w, kiyès k ap gen rezilta sware a nan 2 djaz yo daprè w? Monchè, m panse ke pou m onèt avè w, lè Enposib lage Bòkò, anndan ap kraze. Lè l lage Bat Dada, anndan ap kraze. Men lè l pral jwe yo, lè Kreyòl la lage Poko Jwenn li, lage tout sa w konnen l gen, Vagabon for life, eksetera, nan playing nan, Enposib ap mouri. Men nan emosyon, sansasyon, chanson, Enposib aura ce terrain. Sa vle di, ou panse nan bòkò a, bat dada, sa ou ta sipoze fè diferans lan, epi bò kote Kreyòl la, li pral playing nan, li pral poko jwenn ni. Le cri au départ. Ce que m di, alò, pou moun yo ka byen sitiye sa m di a. Ou wè, y anonse mizik la, lafyèv sa, kri sa. Rele anmwe a. Yeah. Wi, men apre 2, 3 minit. Li etèn. Se akabo. Yeah. Mentnan, le cri pou Kreyòl la, li gen dwa fè entwodiksyon an, kri a fèt, epi apre sa gen amòti, men lè w rive nan mitan Kreyòl la, playing nan, l ap kenbe w, epi emosyon pral dèyè. Alò, bête de scène, Ti Joe, bon, Ti Joe a sa ke, ke Sens de l'humour, etc. Medjy son bon dansè. Medjy son bon dansè, li look good, e Ti Joe look good de nos jours. Medjy e trè e Chris Brown nan lè l kanpe devan djaz, medam yo renmen sa. Men gon kominikasyon Medjy pa genyen menm jan a Ti Joe Zeni. Wi, Ti Joe, Ti Joe gen, Ti Joe gen plis humour, men Medjy gen animasyon tou, wi. Ti Joe gen plis humour nan sans sa, Ti Joe pi rich e pi varye nan animasyon, se sûr. Yeah. Atansyon Jean-Marie, Medjy gen animasyon, men Ti Joe gen animasyon. Jan pou l anime a, se youn kominikasyon. Non, se klè. Non, Ti Joe gen avantaj sa. Non, men li evidan ke Ti Joe pi pwòch a piblik li ke Medjy. Ti Joe pi pwòch de piblik li ke Medjy, se evidan. M ap di sa l ye a, jan l ye a, paske m ap pale sou JMS. Yeah. E fò moun yo pa pran m pou zagalo, m ap pale kankou yon moun k ap konstate mizik ayisyèn nan. Atansyon. Men, ou konn nan kisa si m ba w rezon, se ke lè piblik la retwouve Ti Joe, ou gen enpresyon se de zanmi ki retwouve, lè m di de zanmi ki retwouve, alafwa pa rapò o nonb dane, men pa rapò a la pwoksimite ki gen ant piblik la e Ti Joe sou Instagram e sou TikTok au jour le jour. Jisteman! Alòske, pa egzanp, lè se Medjy, se yon dekouvèt, yo ebayi, yo kontan wè misye, men se tankou yon etranje plizoumwen pa rapò a distans ki egziste. Vwala. Ça ne reste pas. Il y a une continuité ki pa genyen. Se klè. Wè, se petèt vrè. E m pral eksplike w. Ti Joe fè yon seri de bagay la, ou ta di se politik, se la diplomatie, se il veut être populaire. Men kèlke pa ou vin wè Men se pa move, se pa move, se yon atis la. Èske ou pa konn dam t ap travay kay Ti Joe a pase madanm Ti Joe? Se klè, se klè. Lala, Lala, tout le monde pou mwen kapab konèt Lala epi yo pa konn Carolan. Wè, wè. Sa yo se pwoksimite, yon sèvant lwen de la, lè l tande se dam nan ap travay kay Ti Joe, menm moun t ap ki ap swiv la di kèt, kèl, kèl òm. Wè se vre. Sa bay misye yon kapital senpatik ki anraje. Epi Ti Joe, tout moun. Kòman? Non, m di w sa bay misye yon kapital senpatik ki anraje, e misye ka konvèti l a nenpòt ki moman pou l fè diferans lan nan gwo sware yo. Anraje, anraje. Mesye, menm rapò avèk les animateurs, ou ka di Ti Joe epi ou di kèt men blan blofè wi men, men gen de jou li tèlman moutre se frè w li ye. Bon, pandan plizyè fwa m bay demisyon mwen anndan kreyòl la. Ah wi? Epi misye fin mwen fin fè kòlè epi misye di m, yo bòdè ban Mexico, èske w ka tcheke m lakay la? Ziggy, tèl bagay fè tèl jan, tèl bagay. Ziggy, tèl bagay. Ebyen, aprè 5 demisyon, m poko fè sou sizyèm nan. Ou pap konprann Ti Joe. Non, ou konnen m konn jwè a, se jwè pa m tou. Non, ebyen, Jean Marie, jan misye te ye avè w la, 10 ans de cela, li te konsa avèk BS wi. Ok. E l pa janm pèdi rapò l a BS non. Se klè, se klè. Donk son nèg ki gon yon potansyèl, li gon jan pou l jere rapò imen li avèk rapò relasyon imèn li avèk moun diferan. Non, misye pa pot non blan pou granmesi, misye bon blan. Bon, son vrè blan. Joe se bon blan, bon blan. Enposib, èske w prè pou bal la? Men bal m ap tann nan. Men, kiyès k ap fè bal la? Ou menm a Philippe? Kòman n ap fè sa? Ah, djaz yo p ap ba nou l. Yo te ka mete nou abit. Men Philippe anonse l ankò, lòt ane pou anivèsè l. Yeah, m panse sa. Men, Zagalo, èske, kòman, konbyen tan sejou la ap dire la? W ap gen bal wikenn sa Miami? Demen swa m nan yon bagay pou fèt Biggie di yo sa. Ok. M ap fè nan Margate avèk Nu Look. M ap fè sa epi dimanch m ap retounen Obèkay. Kounye a Obèkay m pa konn si l vle di Sendomeng, si l vle di Ayiti. Mèsi anpil Ziggy, pase bon wikenn. Kenbe la, Jean Marie, bòn sware ankò e yon pwochèn fwa pa ezite. N a pale demen 5 è 30.